paix et la grâce de Dieu vous soit donnée. Kèlkeswa kote ou ye, w ap gade nou, w ap swiv nou, w ap tande nou, la paix de Dieu chez vous. La paix de Dieu chez vous. Lapè Bondye bay la rive jwenn nou. Nan lè sa a, se Madam Saint Louis, emisyon biblik k ap salye w trè fò dans le précieux nom de Jésus-Christ. Jodi an nou genyen yon sijè an men. Pa bliye depi w wè nou, ou wè konsèy biblik, ou wè la parole de Dieu an men. Nou vle pataje ansanm avèk ou selon Matthieu chapitre 5 le verset 8. Kisa l di? Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. M santi m vrèman souri e kontan pou nou pataje ansanm la parole de Dieu nan Matthieu chapitre 5 le verset 8 ki di, Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Sa m vle di, tout moun k ap swiv Lesenyè avèk yon kè pur, avèk yon lespri byen dispoze, avèk yon kè ki sensè, ki dakò, ki rete dans la fidélité, ebyen moun sa li gen tout posibilite pou l wè Bondye. Ebyen pou w wè Bondye, kòman w ka wè Bondye? Se lòske w fè sa la parole de Dieu di, lè w mete sa la parole de Dieu di an aplikasyon, lè w respekte prensip ak disiplin ke Dye bay yo. Sa a se pa sèlman Dye sèlman ke w ap wè, men gon otè ki di, Mort avec Christ d'une mort volontaire, je vis au ciel déjà sur cette terre. Sa vle di pandan w sou latè, gon pakèt lòt benefis ke w ka jwenn, gon pakèt lòt bagay ou kapab benefisye lè w dakò fè sa Bondye di, lè w dakò swiv tras Bondye, lè w dakò rete dans la fidélité, ou dakò rete sensè, ou dakò yon kè ki pwòp, yon kè ki pur, ki sensè, ki chaje lanmou, ebyen gen yon pakèt lòt benefis ou ka jwenn. Lè otè a di, Je vis au ciel déjà sur cette terre lan, sa vle di gen yon pakèt benefis ke l wè l ap benefisye, gen yon pakèt pwoteksyon ke l jwenn. Lè l gade l wè l sòti chak jou l rantre, sè ke Dye pran swen l. Lè l gade l wè l pa yon moun ki al kouche sou kabann lopital pou ap gaspiye lajan achte medikaman. Alò poukisa n di gaspiye? Sa vle di lòske ou malad ou pa gen sante ou lopital se lajan k ap gate, se lajan k ap boule. Kidonk Dye li menm li pran swen w, li pwoteje w, sè ke w ap viv syèl ou deja sou latè. Lè w rete dans la fidélité, lè w gen yon kè ki pwòp, lè w pa dakò fè tenten pou tenten, lè w pa dakò vann la parole de Dieu pou bagay ki pa vo anyen. Alò lè n di vann la parole de Dieu, gen anpil moun ki kretyen, kretyèn, men depi yo rive yon faz yon nesesite la, se manti a pou yo bay. Yo bay li pou yo kapab sòti tèt yo, pou yo defann tèt yo, epi yo di w ya gentan repanti, ya gentan pou yo konfese eta yo. Men bon m di w, Bondye pa ti tonton. Bondye pa t ti tonton, Bondye p ap janm ti tonton. Ni nan syèk sa, ni nan syèk k ap vini an. Ou konnen kisa la parole de Dieu di? Sa vle di, Dye, li se omnisyan, omniprezan, omnipotan. Tout sa w ap fè, li wè. Tout sa w di, li wè. Tout kote w ale, li wè, li konnen, li pran nòt de tout. Nan omnisyans li, nan omnipotan l, nan omniprezan l, li chita, l ap swiv ou, l ap gade w, epi l ap pran nòt de ou. Paske pa bliye, gon men k ap ekri, gon zye k ap gade. Ebyen, zye k ap gade a, se zye espirityèl Letènèl dèzame ke w pa ka wè. Men ki jou ke w pral wè l? Se lòske apotre Jan pral deklare pou l di, Aprè sa, mwen wè yon liv ki ouvri. Tout moun yo pa twouve non yo nan liv lan, yo jete yo dans l'étang de feu. Jodi a la w ka fè sa w vle, Dye pa revanje, li pa vanje kont ou, paske l konnen à moi la vengeance, à moi la rétribution des méchants. Sa vle di gon pakèt moun ki anndan legliz men ki se mechan, sitou jan y ap manipile la parole de Dieu. Sitou jan y ap konpòte yo atravè la parole de Dieu. Se vre ke moun nan kretyen men ou pa ka fè l yon kredi, ou pa kapab gon konfyans, gon kwayans nan li vre. Men ban m di w kisa la parole de Dieu di. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Ebyen moun k ap wè Bondye a, se moun ki rete dans la fidélité. Se moun ki fè sa Bondye di. E wè moun ki fè sa Bondye di an, li viv syèl li deja sou latè. Menm si yo t ap lapide l, menm si yo t ap di l fè sa l pa janm konnen l fè, menm si yo t ap fè l remèt sa l pa pran, men l toujou gen yon kè pur, yon lespri ki byen dispoze, paske l konnen pou moun l ap batay la, pou moun l ap goumen an, se pa nenpòt moun. Se moun k ap gade l la, moun k l ap defann nan, se pa nenpòt moun ke l ye, men se Letènèl dèzame. Paske li te di sa avèk Abraram. Li te di l ke mwen se Bondye Abraram. E lè l pral rele chak pwofèt yo atravè Labib, li toujou prezante sou yon fòm non. W ap wè avèk Ezayi, li di, Apa mwa, pa gen Dye. San mwa, pa gen Dye. Sa vle di, Dye se le Tout-Puissant, le premier, le dernier, Alpha et l'Oméga. Nou te kontan pou n te avèk ou. Resevwa la paix et la grâce de Dieu chez vous. À la prochaine nan yon lòt ti konsèy.